Zanmi, fanmi Lakonfyans Toto yo, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Jodi a, ki se 17 out 2022 a, Lakonfyans Toto vini avèk boul pou nou. Nou wè nan lè m ap ekri videyo a la, li inè di maten, m ap poste l pou nou depi 9è pou nou kapab jwenn li. Ebyen, nan tiraj la, nou te bay 01 sou chanèl la. Nou toujou di w, depi nou pa rebay boul, se menm boul yo, 01 a 33. Men nan VIP a, nou te bay 3 grenn boul sèlman. Depi nou bay 3 grenn boul, konnen l ap 2 boul pè, yon boul ki gen revè. Nou te bay 10, 22, 33. Ebyen, rapid, vit, nou te mete yon kontwòl e nou te fè rejwe yo, ebyen, VIP fete. Ou menm ki ta renmen antre nan VIP a, kontakte nou sou 42 76 24 61. W ap ekri sou WhatsApp, ou p ap ni rele, w ap ekri, nou menm n ap reponn. Ebyen, jodi a la, m vin pote boul pou nou jodi a. Boul sa yo, zanman m, n ap fè lajan. N ap fè lajan, n ap fè lajan. Boul sa yo pa ka pa soti. E ou menm tou, si w pa gen kòb, ou pa p antre nan VIP, rete sou chanèl la. Pa ekri nou lè nou di w pri VIP a pou di nou e Ayiti w ap viv oubyen e sesi e sela. Boul nou yo, nou pa jwenn yo konsa, e pa konsa nou fè boul nou yo, oke. Boul VIP yo se boul nou tande jan n rele VIP e boul espesyal. Sa ka rive kèk fwa m pote enpe sou chanèl la. Men VIP a, nou wè maryaj sa yo, 56 pa 47, 08 47 87 19, 76 pa 66, 22 pa 87. Zanman m nan vin ban m nouvèl. Nou gen boul pè sa yo ki se 22, 44, 88, 66. Jodi a, bòlèt la gen pwent 7 ladan l. Nou vin a 2 pwent 7. E pwent 7 m wè k pi move a, 87 pa janm soti, li gon lo. 47. Nou gen 22, 88, 66, 44. Jwe boul yo pou nou fè kòb. Sa se yo se boul pè e maryaj sa yo. Nou gen 08, 87, 76, 56. Nou gen 47, 19. Zanman m. Nou gen loto 3 chif sa yo ki se 447, 808, 676, 656. Bon, m p ap di anyen. Sèlman m konnen pral gen plenyen. Ap gen bagay, ap gen lajwa. Nou wè 08? 08, 08. Nou wè 56? 56, 56. Nou wè 76? Nou wè 87, pa gon boul la k pa move. 19, tout, m ap pot rezilta kè kontan.